Enposib. Enposib. Vre sa l di a. Bon, antoulèka m ap tann li vini pou m mande l. Paske mwen m pa kwè sa nan piti. Nan piti. M pa kwè sa. M ap tann li vini. Lènmi an vle fè nou doute. Li simen move grenn nan mitan nou pa grandi. Tati! Tati! Pitit fi m, m bezwen pale avè w wi. M ap vini. Ebyen dakò. Kisa w ap di m? Tati, wè avanyè, lè w al travay la, w kite mwen e ma Jessica chita la sou mèb la. Ou di pou nou te fè travay la pou nou de. Wè Jessica pa t fè w ka. M vini m lave veso yo, m pase krèm mwen yo, m fè tout bagay anndan kay la. Jessica pa ede m fè anyen. M pale a Jessica, mwen di Jessica konsa, Tati di e nou de ak nan kay la, e nou de ak pou fè travay yo, Jessica pa fè m ka. Jessica rete ap chat nan telefòn li pa menm leve pou l fè anyen nan kay la Tati. Depi wè sa, Jessica konte nèt. Mezanmi tifi sa, depi lè l fenk vin bò isi a la, m ap pale, m ap pale, m ap pale, l pa. Avanyè m fè yon rèv wi mesye. Rèv mwen fè a, m wè se zanmi Felida ki di m Felida gen yon ti jenòm k ap pale avè l. Bon. Tèt mwen pap banm manti. Bon, m pral rele l pou m kesyone l. Depi lè l fin fin la l ap fè m pale avè l, mwen m pase la, m ap pale avè l, m te tèlman prese tou, lè a te rive sou mwen, m pa gen tan nan pale anpil avè l. Men m gen yon dènye pale pou m fè avè l. Se swa m mete l deyò oubyen m pa konn sa m ta fè avè l. Paske m bay anpil pwoblèm. El fò travay chak jou la. Chak jou Tati. Li pase tout jounen an sou mwen la ap chat nan telefòn. Ak kiyès lap pale konsa? M tande lap rezoud pwoblèm li nan telefòn, lap chat, lap okipe koze li ap chat. M pa konn ki zak lap mennen nan lari a. M pa konn sa lap fè. Mwen m pa konn sa lap fè non Tati. Oh! M ap mete l deyò. M ap mete l deyò. Keke! Keke! Daddy! Vini m pale w! M ap vini. Wè, nan peyi etranje, depi yon timoun vini nan peyi etranje, jenn mesye sa yo pa vle wè fanm, depi yo wè fanm, e a grif yo yo vle pran. Bon, se mwen menm tou, pitit mwen pap fasil konsa. Li leve le maten, l antre nan douch la, l benyen, l fè sa, li vin chita la. Jessica vin fè manje. O m pap fè manje. Jessica vin lave veso. O m pap fè. An men depi wè sa l pap fè anyen. Li pap konn fè anyen non. Menm zorye. Anyen li pap konn fè. Li chita sou mèb la la. Sou wè jan l gaye zorye mèb yo. Fè Jessica leve pou l ranje zorye mèb yo. Lè l fin leve al soti, li fin, li fin, li wè l chat twòp. Li pran lari pou li, e mwen k vin ranje M ap tann li. Kousen. M ap tann li, m ap mete l deyò. M ap mete, m ap, mwen menm, Jessica, mwen menm pa menm pa nan anbyans. M ap mete l deyò. M pa kapab. M pa konn sa l pral fè nan lari a. Chak jou m ap pale Jessica pou Jessica vin ede m fè travay, Jessica pa janm vin ede m fè yo. Oh! Gade yon ti fi mesye. Oh papa, ou chita la lontan? Oh, kouman w ye pitit mwen? M byen. M la byen kèk tan. Ah ok, m pa t wè w. Ah, m pa wè w, m rele w. Ah, m te nan chanm nan. Ah. Kòman lekòl la ye, kòman aktivite yo, kòman tout bagay ye pitit mwen? Tout bagay ok jiskaprezan, ou konnen. N ap lite. Keke m gon bagay mwen vle di w, gon kesyon m vle poze w. Ok. M ap tande w. Keke gen kèk tan mwen vin sot travay, mwen ap rive ta, sa k ap pase menm nan lekòl la? Konsa gon chalè la wi, se ka konpoze nan. Bon. Kyèt fanm nan rele Kelida menn. Mwen di bon ti tan m pa rele li. A m di kòman sa te ye menn. Li di m ou manke m, nou te pase ansanm. Kyèt. Kelida, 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 se. Kyèt man, manzè la, lè manzè okipe. Nou pa anndan. Se mal sou la. Bonsoir. Jessica? Salut, Jessica? Jessica? Se ki moun? Se Meika wi, silvouplè. Ki moun? Meika, m bezwen w silvouplè. Jessica pa la non. Ah. Anben wa di l. Ou mèt antre wi. Ah, m pa janm wè w. Mwen la wi pitit, vin chita non. Vin chita bò isi. Ya. Mwen Stephanie. Mwen Jessica wi. Meika, se matant mwen, matant, sa se Meika, zanmi Jessica m te rankontre nan wout la avanyè a, li te prezante nou. Sa e matant mwen, matant Jessica. Ok, wi, avèk plezi. Ok, kòman w ye menm, ou anfòm? Mwen anfòm, gras a Dye. M pa panse Jessica gen bèl matant konsa non. Ou vin kot Jessica? Wi, m gen yon bagay pou m pale ak Jessica. M rele l m pa jwenn li. Men li sòti. Li poko sòti l ap vini. Kòm m pa konn sa l ap mennen nan lari a tou, Jessica kòmanse ap bay pwoblèm. Sèlman ret la nan telefòn tout jounen. Li pa fè anyen. Wi, Keke. Pale. M gen yon kesyon m poze. Plizyè fwa, lè m vin sot travay, m ap sòti ta lekòl la. Plizyè fwa. Mwen vle konnen kisa k ap pase lekòl la. Men, pafwa m rete nan bibliyotèk, m fè rechèch, pafwa tou, m a zanmi m yo nan kafeterya nou manje ansanm. Donk, pa gen anyen papa, jis orè m yo tou. M pa sonje m te montre w orè an. Donk, se pa anyen, se ak zanmi m rete pale pafwa, m rete nan klèb, donk se sa k fè m pran reta, m rive la ta, men se pa anyen. Kwè. Mete l deyò a se p on bon aksyon paske se ti fanm ou li ye. Pale avè l, ba l konsèy. Si l posib, vizite yon sikològ avè l paske ou konnen nan peyi etranje. Wi, non. Lè timoun nan rebèl konsa sa, m pa konnen. Pou dat m ap mande Stéphanie, pou dat m ap pale avè l, mwen kounya m pa gen tan. M pa gen tan. E kounya m pa ka nan pale anpil nan. Wi, m gon sèl pale pou m fè avè l la. On sèl pale. Depi l pa dakò, dja l deyò. Donk la mezanmi mwen ye, ma fon pale avè l. Peyi etranje pa gen bagay sa non. Depi w pale a yon timoun li sipoze tande w. Peyi etranje pa gen bagay sa ladan l. Ou sipoze mache sou lòd, sou prensip. E konsa, se sa k fè pafwa y al nan peyi etranje yo pa regle anyen k serye. Anyen. Lavi yo gache paske yo pa tande. Yo fè sa yo vle. M pa nan pale. M ap vini wi, m al fè yon bagay la, m kite nou la pou m ale. Ok, fè plezi. Anben, mwen m pa rete tou non, m te bezwen Jessica. Li pa la, wa di l. Ebyen dakò, mwen osi m pral fè yon ti benyen la, m pral kouche. Wa di l m te vin kote l. Dakò. M ale tande sista. Dakò cheri. Mwen menm ban m al kouche, ban m al fè yon ti dòmi la, ban m al poze m, ban m al. On sèl bagay, mwen konnen mwen kon timoun, mwen voye lekòl. M voye chache w, m vin mennen w nan peyi etranje, e lekòl mwen mete w. Senpleman, plizyè fwa m wè w ap rive ta isi a. M di w sa deja, papa, se pa anyen, se jis m rete m ap fè blag. Kon s on timoun mwen gen m mennen lekòl, m voye lekòl. E sa. Enben oke papa, sa p ap repwodui ankò, donk m ap fè fason pou m rantre pi bonè. Dakò? Kyèt menn, li toujou sot ak Kelida menn. Bay m rele manzè menn. M sot rele l la menn, m pa ka jwenn li. E m byen anvi wè manzè la, m ta renmen soti avè manzè ankò paske manzè vrèman enteresan. Wi! Yes, oh! Byen men. Ap nèg yo mesye. Lò pou twa. Ale anndan la, mwen oblije poze m la, dakò. Lage baz. Monchè, mwen nèg pa gen tan menn. Hein? Lage baz la, nou pase wè. Mesye, m bay kontwòl nou non, mesye. Oh, bon, lage non. Yo menm mande m. Yo, al pran chèz anndan, chita la menm. Gen chèz anndan. Pa gen kòb zanmi, yo mande m deyò la. Ah, monchè, m fèk antre la dwat. Ou renmen m rad mwen poze sou mwen la. Ou pa gen kòb tou menm. Non, se pou la, ou pa gen yon ti bagay menm. Mwen se ou ki met motè baz la menm, lage pa. Monchè, ou konn bagay yo menm. Nèg vin nan travay menm, pa gen tan menm, pou pwoblèm nan sa. Kote m poste m nan menm? Ale, ou gen bonjou la. Kote m poste m nan? Monchè, men nou. Wè, nou wè la, yon kote la, monchè. Men bon kote la la, ba yon kote ki pa la. Sa li ye la menm, sa gen. Monchè, ou konnen se baz mwen ye, nou baz la ansanm, epi m gen pwoblèm nan la, mwen, se ou m te ka tcheke, men kòm ou la pou kont ou menm. Ki jan de pwoblèm ou gen la menm? Ah, kounye a, ou konnen nèg pa nan travay menm. Pwoblèm kay la nan peyi sa. Ou konnen nan lavi etranje pa dous. Lavi nan peyi etranje pa dous menm. Monchè, e sa k rive menm? Dèfwa, ou pa gen se de moun ki Ayiti menm. Yo konn panse depi moun al nan peyi etranje menm, se tankou se nan paradi l ale menm. Ou konn frè, se sa k reyalite peyi etranje a frè m. Ou gen dwa rive la menm kay ou pa ka peye non menm. Pandan se tan m nan kay la pou kò m la wi men kay la piti menn se fò chanje m ta chanje kay la men m pa gen pwoblèm monchè ou konnen nèg pa mouye monchè kèlkeswa kondisyon. Ayiti moun nan panse sa ap byen pase nan peyi a la. Non e konsa sa ye e sak bon reyalite peyi etranje a menm. Dèfwa moun Ayiti panse w ap byen pase epoutan menn w ap mal mennen isit menn. Sa vle di ke misye fè pitit nan bon reyalite peyi etranje a la. Monchè. Keke. Papi. Jan m wè w fre la, kote w prale la? Esplike m. Daddy, m jis ap rive kot Jessica, donk m potko janm al lakay li depi lè l te vin wè m nan, se sa k fè m ap. Ou sètifye se vre? Kot Jessica w prale? Wi, se si. Papa, ou pa Jan m wè bagay, jan m wè bagay y ap deboule la. Hum! Si w te konn. E sa? Si w te konn kòman peyi etranje ye, ou ta mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Paske se yon timoun mwen genyen menm isit pou l al etidye. Papa, m pa konn poukisa w te pran kòlè konsa, se jis m ap rive kay Jessica, se pa anyen ankò. E konnen w pa konn peyi etranje. Ou chanje, sa k pase papa? Ah, se yon timoun. Bagay yo ap mal deboule. Non. M vrèman dezole donk m pa konn si m t ap poze tout tò sa yo. Ok donk m ap fè fason pou sa pa repwodui ankò. Ya se sa li baz. Konsa pa ye menm. Men lè konsa men prefere wap mal mennen nan peyi nan peyi moun menn olye ke ou chita Ayiti menn wap mal pase. Paske gon pakèt se de moun menn lè yo wè wap mal pase devan je yo pa gen respè pou ou menn. Men sa fè wè ou te dwe la wap jwe kòw menn. Monchè pa gen pwoblèm menn, degaje w menn, ou mèt vin, ou mèt vin lakay ansanm avèk mwen menn. E lòt semèn nan degaje mwen si m ka chanje kay la m baw pi gwo kay pi kay la piti. Yo, sa fè moun aletranje ap bay moun Ayiti manti menn. Se ou ki ta koz wa. Imajine w menn, ou ka vin nan peyi a, ou ka di yo menn se dlo wap vann nan peyi a menn. Yo pap kwè non. E pa pap kwè, yo pral ri yo ap di ou pa tap fè l nan peyi w. Ebyen banm di w, gon bagay tou baz, gon pakèt se de nèg yo voye al nan peyi etranje menn, epi yo rive. Ou gen dwa ou menm ki nan peyi etranje avèl, lè ou kwaze nan lari avèl la, ou byen sal. Epi frè, lè yo pral Ayiti menm, yo se ti kòb yo gen, yo sanble l achte rad menm, y ap byen pase anba. Lè konsa menm, tout moun k ap ki wè yo, yo toujou panse y ap byen mennen. Ou pa di anyen ankò menm, lè yo vini yo fè bak nenpòt 3 fwa plis. Sa w konn ki pase? Lè y al Ayiti, yo okipe kouzen, kouzin, fanmi, bagay sa yo, yo kite tout rad yo. Y ap moute men, bon menm a sa y ap moute a pa fin legal menm. Lè yo vin nan peyi a menm. E sa k fè kounye a la, lòt moun yo men lòt nasyon oblije ap gade nou mal menm. Paske chak nou gen ti rad nou, nou al Ayiti avè l. Bon, gen moun ki konn fè espre menm. Yo chaje yon mayèt voye al Ayiti, al pouri nan yon kwen, epi yo menm y ap malfire isit. Yo, gon lòt bagay ankò, menn. Yo, ou wè se nèg, ou wè yo isit, y ap mache byen santi fò nan lari a menm. Men yon pafen, yon deodorant ou achte pou yo mete. Epi, kou yo pral Ayiti, kou yo pral Ayiti menm, pafen pi chè a li al achte. E yo menm pi chè a li al achte anba menm. Yo, men, sa gen, di m, kilè ou vini menm? Ah, men, nan semèn nan la m ap tou ateri la, pase la anba. Ah, mwen, pa gen pwoblèm, monchè, kay la kay pa w, si tou konnen m ap travay la menm. Kay la kay pa w, ou ka fè sa w vle anndan la. Sèlman m ba l yon kay ki pi gwo, mwen tcheke, tcheke pou mwen menm. Ou konnen e la menm, kay mwen kay pa m. Te gon bagay ou t ap pale avè m nan ti plas la menm. Monchè, yo, baz, jiskaprezan la menm, ba yo tèt frèt menm. Ay, m te sòti a manzè menm, yo, manzè vrèman enteresant menm. Bon ti bagay menm. Yo, baz, m gon bèl espwa la, se ke nan lespri pa m, se ke m gentan a manzè menm. Paske nou sòti, men, wè nou sòti, jan n ap vire, men se kòmsi se de moun ki ansanm deja. Yo, m konnen ti jèn jan yo, ti tèt mwen, wè, ou plen ti nan lari a la. M pa fè bagay sa yo avèk zanmi monchè. M pa pran fi zanmi monchè. E se bagay m pa fè. Non, se te sa. Yo, pandan se tan la, ki ak djòb la menm, fò ta tcheke pou mwen la. Ki, ah, afè bagay tayè a, te di non. Non, jiskaprezan, misye toujou bezwen moun yo. M pa di nenpòt lè nou bezwen pou m tcheke menm. Pa gen pwoblèm. M wè w pa rele m. Pa fòt pou yo, ou konnen m pa gen tan menm. Se pwoblèm tan, men pwoblèm tan. Deja mal pase deja. Ebyen. Mwen m ap tann ou men nenpòt lè, nenpòt lè ou deside a, w ap wè. W ap antre chez a mwen menm. Pa gen pwoblèm, monchè. Lè vin la ankò, kantite a vin la pou nou ta wè. Pa gen pwoblèm, w ap wè, w ap wè. E ou, yo, pwoteje nou nan lari a menm. Nou ka pwoteje l pou tou. Ya, anfòm, anfòm, m ap tann ou. Ou kite bay mwen menm, e la kay oblije pase wè w. Mwen m pa gen tan menm. M fèk antre la baz. Enben ok men. E anfòm, anfòm. Misye, gade yon kaka misye. Konsa bagay ye la menm. Bon jan misye tap byen pase men kounya misye genlè pèdi travay li. Non misye pa tap travay. Mwen lè te peyi etranje a men. Ah moun ki Ayiti la ti fanmi la panse nèg la ap byen pase men. E poutan nèg la ap mal pase isi. Mwen Ayisyen pa vye vye baz mwen menm. Oblije pran misye ret avèm men bal dèyè yon kay ki pi gwo. Nou ka distrè nou anndan men. Retire sou mwen. Antoulèka pitit mwen, m swete w pa ban m manti. Pa gen pwoblèm papa. Paske peyi etranje. Se kiyès? Se Max. Oh oh! Ou ban m sipriz la papa. Gade nèg, gade nèg, Ap vin fè m pa wè w wi papa. Sa kap fèt? Gade misye menm vant li fè. Ah bagay yo bon pou ou papa. Menm si gen klowòks Ayiti men. Ou bon. Chita chita, m fon ti pale. An m fon ti chita. Paske chita la. Gen van. Fè ti chita la. Mesye, gade misye, ou fre mèt la. M gon bèl demwazèl bò kote w. Men ou se mesye ki tap jwe gita a? Ah wi, se mwen menm. Lida? Wi. Oh. Ou pat janm banm non w non men. Mwen se Max. Ok. Ou konnen ou te trè prese, se pase ou tap pase. La fwa dènyè nou te rankontre sou plas la. Wi, vrèman. Sa te vle menm? M anfòm. Men anfèt m pat konn si w te zanmi a papa m. Wi, se bon zanmi m wi. Okontrè, se yon move zanmi, li pat di m si l te gen pitit fi sa a. Ah, ben m pat la, donk se sa k fè. Bon, antoulèka, manman m pa t ap viv nan, li pa t ap viv nan peyi a. Men tou la dènye manman antre l. Ok, ok. Ou konprann? Kounye a w antre l vin fè ti vakans kòman sa? Wi. Bon, ou te, ou rekonèt mesye sa a? Nou rankontre, m te jwenn li ap jwe gita sou plas la. Bon, nou te jis Ou pa bezwen fè jalouzi. Se jis m te rankontre avè l epi li di m li konn chante. Epi m di, ou ka fè yon ti chante? Epi l te chante, epi m te jwe l pou li.